Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen anprize, men l pa egziste. M santi m akonpaye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal. Ke m renmen w ou voye m al bat vant yon ex ou te genyen pou m pote ba ou epi konsa antre nan mitan nou. Malerezman mwen menm m ap tann ou. Lè ke w fin fè sa, m panse ke li yon lè ke pou m pral ba ou sipò nesesè. Men si toutfwa sa m vin di w aprè an li pa an favè ke ou te renmen ansanm avè m, sa ou pral jwenn Non, se nou p ap rive jiske la, ok? Ou menm jis tann repons w ap pote ban mwen an, aprè sa, n ap fè kontinite a n ap pale. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou paske m te deja konnen vre. Men yon ti bagay mwen, m pa ta renmen lè w kanpe bò lari a pou tèt ou ap fè sa bagay sa, jis rapwoche m yon ti peu. Jis ale lakay ou. Ok, pa gen pwoblèm. Men kòman n ap fè wè disponib? Men m pa gen telefòn, m ka di w nan. Ou pral kote m lakay mwen oubyen? Non, non, non. E pa gen pwoblèm, m panse ke bon desizyon w fè, m panse ke w ap fè. Ok, pa gen pwoblèm, m ap tann repons ou. M pa ta renmen konsa tout bagay. Antouka, m ap di w sa, men se pa anyen monchè. Kèt men, tout rèv mwen la e gen choupèt nan menm la. Fò m ta fè tout sa k posib pou posede manzè. Bon, nan moman sa pandan misye ale an, ta met gason sou mwen, m gon vi manzè nan tout fason. M gen anvi, antouka manzè ban m pwopomisyon la, m pral brize kè l nèt ale la, m konnen la. Fò m genyen manzè kanmenm. Fò m genyen manzè. Pou valè moun ki egziste, m pou pise sou mwen m tonbe. Premye fwa m blese konsa. Ou brize kè m ou s on malfwa. Pa janm swete l konsa. Si lanmou sa t ap vini pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou t ap trayi m. Jenòm sa m wè a, sanble se li menm wi Choupèt te mennen lakay la. Ban m al fè yon ti pale avè l pou m wè si se li menm. Bonswa. Bonswa la madam. M wè w chita la pou kont ou. Silvouplè, si m ta fè yon ti chita bò kote w la, sa p ap deranje? Ou ka chita wi. Rezon ki fè m mande pou m fè yon ti chita bò kote w lan, mwen wè vizaj lan pa enkoni pou mwen. Ou menm tou wi. E se pa ou menm ki gade Choupèt lakay ou a? E Choupèt? M wè. Bon, eskize m wi si toutfwa se pa ou menm. E ou menm se kòman w rele silvouplè? Kenley. Se mwen menm menm ki Kenley la. Kenley? Ya, se mwen menm menm. Ok Kenley. Se ou menm ki fè Choupèt pa ka viv alèz konsa? Kòman sa? Ou pa bezwen di kòman sa, ou gentan konnen ke ou brize kè l. Epi ou pran pòz ou etone w ap mande kòman sa. Ou konnen Kenley. Bon, e mwen ki t a Choupette la. Se mwen menm ki t avè l la, m sonje ke m t al lakay ou yon lè. M pa konn si se ou vrèman non, men m wè sanble a dam nan. Se mwen. Ah, ok. Se mwen menm, Madam Ashley. Egzakteman. Se ou menm. Choupette pa janm manje, l pa dòmi, l ap kriye. Menm ti dlo Choupette pa ka bwè non. Bon. Tout lajounen se yon Kenley, Kenley, Kenley. Oh. Bondye. Ou konnen e. Epi Kenley pa menm, gen jan m wè w chita la, ou genlè pa menm sou kò Choupette ankò non. Pitit rele sou kò, rele sou kò pitit. Oh oh, tout jounen yon nèg kite w tout jounen rete la w ap panse, w ap panse, w ap panse. Ki zen sa? Ki estil zen sa? Ou pa santi w jennen? Rele sou kò w pitit. Abiye w yon jan pou mete w nan lari a pou jwenn yon nèg, yon nèg ki kite w, sa pa vle di lavi fini pitit. Rele sou kò w, gade l, gade l. Se paske w pa konn sa m ap travèse la ki fè w di m sa. Kisa w ap travèse? Yon nèg kite w just mete kò w nan lari a pou jwenn yon, w ap jwenn yon pi bon nèg, w ap jwenn yon ki pi bon. Men m te renmen sa m te genyen. M ka konprann ou te renmen vrèman, men si w wè l ale, se paske l pa t gen yon bon santiman pou ou, se paske l pa t renmen w. Rete la, w ap panse, w ap panse, w ap panse, w lage kò w nan lari a tankou a se yon moun ki varye. Rele sou kò w monchè, oh oh. Ou pa wè m? Gade m byen pou wè, ou byen wè m. Ou wè gen anpil chanjman ki fèt nan mwen. Oh oh. Pran fòm ou madanm, pran fòm ou, pran fòm ou. Paske mwen menm sa m andire ansanm avèk Kenley se yon bagay m pa kwè m ap janm bliye bagay sa. M ka konprann cheri, men si w wè l ale, reziye w. Bon, m byen di w, e m pa nan choupèt ankò. M te pale a choupèt, m te jwenn a choupèt. E kounya m ap byen pase. M ap byen pase, choupèt pa nan stil mwen, ou konprann? Oh! Choupèt pa nan stil mwen. Lè w ap gade m, choupèt yon lòt moun. Mwen menm se yon lòt moun. Sa vle di ke m pa nan choupèt. Ah bon? Sa vle di m gen yon lòt, gen lòt moun m ap vire ansanm avèk yo, m wè yo plis estanda. Ou konprann? Choupèt, bagay. Ah bon? Sa vle di stil mwen kounya pa stil choupèt, m pa nan choupèt ankò. Sa Choupèt te di m nan, se verite. Ah, m pa nan choupèt ankò. Men m pa gen pwoblèm ak choupèt. M ka toujou wè choupèt. Men ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay Kendy. A ki kouraj, kòman w santi w lè w fè Choupèt ap soufri konsa sou konsyans ou? Choupèt pa manje, li pa dòmi, li gen tout pwoblèm. Choupèt ap eksplike m ke jan l te renmen w, kòman nou t ap viv lè n andeyò. Paran nou pa t menm vle menm de relasyon an. Tan pou paran an pa vle relasyon an, li prefere pran w, li sove ansanm avè w san paran an pa okouran. M sonje l t ap eksplike m, li fè 4 jou ansanm avè w, 4 ou 5 jou ansanm avè w anba raje pou nou rive kote nou rive a la. Jounen jodi an, se sa w remèt li? Li pa sanble w? Bon, m konn tout sa Choupèt te fè yo, mwen a Choupèt nou vini isi a, pase nan raje yon pakèt bagay. M konn tout sa yo. Ou konprann? Choupèt, tout mizè Choupèt pase m konnen yo. Men mwen menm, m vin rive nan yon pozisyon, e m wè se yon lòt bagay li ye. Èske w konnen yo vre? Ou pa konnen yo? M konnen yo paske e mwen a Choupèt ki te vin isi ansanm, ou konprann? Vwala! Ou konprann? Sa vle di ke si toutfwa li nan bezwen m, m ka toujou ba li. Men kòm m wè l pa sou sa, li plis sou diskite, mwen m pa sou diskite. Wè mwen menm, ban m di w byen. M te gen yon nèg m gen konbyen tan ansanm avè l. Nèg la vini, li brize kè m, l ale. Ebyen cheri sa m fè? M lage kò m nan lari a, m mete m on jan, m jwenn yon moun. Pitit ou wè kounye a, love k ap tonbe, afeksyon k ap. Nèg sa tèlman pran swen m byen, se sèl moun te. Sista m poko ka fè menm jan avè w, paske ka pa m nan diferan, fò w konprann. Ya m konprann cheri, men yon nèg pa ka kite ansanm avèk ou pou rete pou fremi pou kò w yon jou konsa, lage kò w nan lari a machè w ap jwenn yon nèg, w ap jwenn yon nèg ki pou okipe w, M te ka fè vre men m still toujou renmen Kenny. Antouka, mwen menm konsèy m te ka ba w, rad sa yo m wè w ap mete sou ou a, chanje, jan w ye a, chanje ok, chanje tanperaman w, epi w ap jwenn yon nèg, sèl konsèy sa ke m te ka ba ou. Antouka, m pa rete non, m gen yon moun m pral kote l pi devan an la, m ap prale. Enben ok. Kòm ou te konnen nimewo telefòn mwen, wa rele m epi n ap pale. Enben ok madanm. Dakò sis. Vle di, se kounye a Choupèt pa sanble w. La madanm, sòt nan tèt mwen p ap sòti. Li pa ka sòti vre. Choupèt, m ka eseye konprann, Choupèt fè sakrifis, li te konn mande m, li te konn bay, pou l te ka jere m yon fason. Men lè m vin antre nan game nan, m wè game nan yon lòt jan. Ou konprann, sa vle di m ap vire bon. Bèl manmi m gon moun m ap vire ansanm avè l la, chè moun! Kisa? Gwo bouda, bagay nòmal, fanm anfòm, bèl bagay, ou konprann? E wè pou ta wè fanm sa. L ap vin kote m la. M pa konnen ou ka gentan ale san fè w pa kwaze avèk li. L ap vin kote w? Pa nan choupèt ankò menm manmi. Sa vle di jounen jodi ou bliye choupèt youn ap mache mande 25 goud, 50 goud pou l ba ou pou manje a. Ou bliye choupèt jounen jodi a. Sa epòk lè m te fèk vini bèl manmi, ou ka eseye konprann sa, lè m te fèk vini m potko gen zanmi, ou konnen choupèt e fi l ye, li mande, yo te plis ka ba li, mwen menm si m mande yo pa t ap ban mwen. Ou konprann? Bon, ban m di w, e si mwen m pa choupèt pa t rankontre avè m nan lari pou l te mande m, pou m wè ke m pa renmen pozisyon li a, se yon bèl timoun li ye, M jis envite l lakay mwen lè l vini vrèman, m tou mande l pou l rete ansanm avè m. Kisa w t ap fè avè l? Ou t ap lage pitit moun yo nan lari a epi ou menm ou t ap mache banboche, pa vre? Bèl manmi, sa gendwa pa t pase konsa men pou le moman la a, sa gentan pase. Se yon lòt bagay k ap fèt. Men nou menm gason, nou engra. Se pa engra bèl manmi, pa di engra. Sa a bon egzanp pou tout fi k ap voye chache nèg andeyò vin nan Sendomeng. Bèl manmi, bon pwoblèm, sa vle di nou te vin isi nou pa ka viv. Se bon pwoblèm. M on bò, l on bò. Panse l ap jwenn yon lòt nèg. Valè lòt nèg bagay kòm e lakay ou l ye, ou ka menm tcheke kèk nèg. Ou konprann sa m di w la? Gen yon pakèt malere k ap travay konstriksyon isi. Ou konprann? Ki bezwen fanm, ou konprann? Tcheke youn pou Choupèt. Gen yon pakèt nèg k ap travay nan mason. Ebyen ok, ok frero. E kòm tou, m p ap antre kò m twò fon nan relasyon nou paske m pa t konn kòman l te baze. Ok? Men yon sèl bagay, met sa byen nan kran ou, antre l nan kran ou. Konn Choupèt se yon bèl timoun. E se nan Sendomeng. Jodi an, se jou pa w. Demen si Dye ve, se va jou pa l. Men piga lè jou pa l la, ou vin ranpe nan pye l. E m ap toujou la ansanm avè l nan nenpòt sikonstans. Ou wè jou w ap vin ranpe nan pye l la, poutèt ou di Choupèt pa sanble w, w ap vire a yon seri de medam granmoun, gwo mouda, bèl fanm, gen youn k ap vin kote w la, ou wè mo sa a, mwen m antre l nan crâne mwen. E lè Choupèt bon an, w ap vin ranpe nan pye l, m ap di Choupèt, men sa w te di m lè m te rankontre ansanm avè w, m t ap pale ansanm avè w. Bèl manmi m p ap rive nan nivo sa, paske m ap byen pase kounya la, se bèl pisin, bèl bagay, bèl kay, bagay gwo zouzoun k ap fèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jodi an, se jou pa w, demen se va jou pa Choupèt. Ok? Ok. M pa kwè m panse se yon konsa ou te dwe pale. Non, m pa kwè se wout sa ankò w ta vin pran avè m la. M pa ka pawòl la kounya. Men bon se konsèy ke m pral pote pou w a fè kè w kontan a fè. Ou pa kontan? Sa va di, m pa ta bay tèt ou pwoblèm, paske jis m panse ke si te mo sa l fè avèk lòt fè l, m panse bay tèt ou kouraj epi m panse ou ka jwenn yon lòt. Wi nan nòmal. Non, m p ap fè chemen sa a. Men sa vle di w ap jis rete nan sa. Non. Tout sa l sot di yo la, li gen rezon pou l di yo wi, paske jan m ye a vrèman fò m chanje. Nonm nan t ap pale avè m, li sou konpòtman l, m wè l pa yon move moun non. Ou pa janm konnen. De tout fason, m ap swiv li pou m wè. Pou l trayi m. Mwen te abandone fanmi m pou m te fè wè lanmou fasil. Met dlo nan zye m pou plezi. Mwen pa janm panse lanmou. Bagay chanje frè. Ah, ou konnen men nèg la men. La n poze, m wè sa w regle menm. Ya nèg la la frè, ou konnen bagay yo, nèg ap brase papa, e sa k regle papa. Men nou la n poze. Wè, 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 bagay yo, sa m t ap di w la frè. Monchè men, se lè, monchè, e kounya m nan vi a menm. E an palan e madanm ou? Ah, monchè pandan w pale de li a, m ap tou di w sa. Mwen m a manzè nou, nou fon kite menm. M fon met manzè atè menn paske m wè m gon ti fanm la menn. Ti fanm nan menn mèt di w manzè, manzè di m konsa ke e pou m ap sòti avè l. Men nou pral fè yon kantite tan deyò, bagay sa yo. M fè yon dlo choupèt. Yo, ou ta si engra, papa, ou ta si engra, men. Monchè pa wè l konsa, men imajine w, men, yo. Avanyè, men, m al yon kote, papa. Pil fanm, pil bagay, men. Ou konprann, men? Choupèt, choupèt bagay, men. Sa ki vin pase, men? Choupèt konnen, choupèt poko ka fè fostè, men. Ou konprann? M met choupèt la toujou, men. Konn sa m di w lan, men. Antouka, baz, yo, m p ap ba w manti, baz, ou vrèman engra, papa. Monchè, pa wè l konsa. Pou mizè ti dam sa ap esplike m li pase avè w nan bwa, men. Vle ban mwen e sa w di, baz? Pa wè l konsa, monchè, men. E pa rayi m rayi choupèt, men. M renmen l, men. Ou bon wè nou sot Ayiti ansanm, ou konprann? Ah, monchè, wè, pa di m sa, monchè, pa di m renmen m ansanm. Nou sot Ayiti ansanm, monchè, m pa ka rayi l, men. E madanm mwen l ye, men. Lè se ta m di w m kite la, papa. Si m konn on nèg, papa, w al koze avè l, papa. M ap mete w atè, men, ou konprann sa m di w la? Non, wè, pandan se tan m di w m kite avè l la, si m okouran ke on nèg ap met may, m ap aji, men, ou konprann? Ou wè sa m di w la, men? So, jan w wè m di w la. M ap eksplike w bagay la, ou fè m al nan lòt branch, men. Monchè, men, m fèk gon fanm la, men. Se flè k ap voye. Non, ou pa t bezwen di sa. Se love k ap tonbe, ou konprann? Monchè, men, fanm nan di m konsa ke men m di fanm nan, m pa gen lòt moun, men. Ou konprann? Fanm nan di m, wa, si w pa gen lòt moun vre, e n ap fè yon sòti, nou pral fè yon semèn yon kote. E ou konnen si m fè yon semèn deyò, Choupèt pral nan fouye m, Choupèt pral nan bezwen konnen sa m ap regle. Wè sa m di w, m oblije tou kite a Choupèt davans. A vle di ou kite avè l pou semèn nan, pa vre? M kite a manzè m, men pa pou sèl semèn nan, paske m gen pou m vin vire nan vil la la avèk fanm nan. Sa vle di ou di la, si w ta konn yon nèg ap koze avè l, li p ap bon pou nèg. Non, non, pandan m kite l la, m pa dakò lòt nèg vin koze. A vle di lè m bezwen l, m pral pran l. Ou konprann? Ti nèg engra, men. Nouvèl sa fè m mal.